Hello, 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 bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wendy Amoulin ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou menm tou ki toujou ap pataje videyo m yo, mwen remèsye nou anpil, yon gran salitasyon espesyal pou nou. Ok, videyo mwen vini avèl jodi a, guys, se vrèman, vrèman enpòtan. Mwen pap fè videyo a, mwen ap jis prezante nou engredyan yo, ok, paske mwen pa gen pwoblèm sa. E dèfwa gen videyo, menm lè m pa gen pwoblèm sa, m fè l vrèman vre, men sa mwen pap fè l, ok, guys, paske pou m pa gen lide bwè l, ok. Videyo mwen vini avèl jodi a, guys, very good, very good. Se pou moun ki gen pèdisyon. Oh, paske gen anpil moun k ap soufri avèk sa, ok, guys. Paske gen anpil moun ki marye, ki an pèdisyon, ki bezwen anfante, ki pa kapab. Pataje videyo sa, guys, pou l ka rive jwenn yo, paske li vrèman, vrèman bon, se yon trètman li ye. Menm si moun nan nan remèd doktè, li kapab fè remèd sa pou l swiv li. Ok, guys, li vrèman, vrèman bon. Se pou moun ki nan pèdisyon, ki gen kis nan ovè yo, ki gen fibwòm, ok? Kisa moun nan ap gen bezwen? L ap gen bezwen lalwa. Nou tout konnen lalwa se yon bagay ki vrèman, vrèman bon. Li bon pou anpil bagay. Nou konnen siwo myèl bon pou anpil bagay ankò. Jenjanm nan ankò se yon lòt pè de manch. Lay se yon lòt bagay. Nou konnen tout remèd sa yo mwen gen la, se remèd ki vrèman, vrèman bon, guys. Se pa manti m ap bay. E remèd natirèl nou konnen se san mank. Ok? Kijan w pral fè trètman sa? W ap bezwen yon bokal, ok guys? W ap bezwen yon bokal, epi w ap rache lay ou tikal, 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 w ap mete l nan bokal lan, epi w ap pran jenjanm ou, w ap lave l byen lave, paske nou konnen jenjanm se yon plant li ye, li soti nan tè, li sal, w ap lave l byen lave, guys. Epi w ap rache l an peti, oh my God, quiet! W ap rache l tikal, tikal an peti de. Ok, lè w fini w ap mete l nan bokal la ankò. Epi w ap pran lalwa, w ap retire pati ki gen pikan yo, w ap kale l nèt. Ou pa bezwen vèt lan, ok guys, vèt lan pa bon. W ap jis pran blan lalwa, men ni. W ap jis pran glè sa, e li w ap gen bezwen. Epi w ap rache l tikal, tikal, menm jan w rache lòt bagay, lalwa, e lay lan ansanm avèk jenjanm lan, epi w ap mete yo nan yon bokal. Epi w ap vide yon kantite siwo myèl. Lè m di w yon kantite siwo myèl la, mwen pa di w vide yon bokal siwo myèl, mwen pa di w vide demi bokal, ok? W ap jis vide yon kantite ke ou konnen w ap bezwen pou yon kantite jou, ok? Epi w ap pran, w ap mete l repoze pandan 7 jou, ok? W ap kite l fè 7 jou, pa p manyen l ditou, pa kouvri l, w ap kite l la pou l konsonme, pou l repoze. Ok guys, apre 7 jou an, w ap debouche l, men se le maten w ap fè sa, w ap fè sa chak maten. Ok, w ap pran yon tas dlo, w ap mete chofe nan microwave ou, oubyen swa sou dife ou bouyi yon ti dlo cho, ou mete l nan yon tas, epi lè w fin pran ti dlo cho a, w mete nan tas la, epi w ap pran 2 kiyè trètman sa ke ou te fè mete nan bokal lan, w ap pran 2 kiyè epi w ajoute l nan tas dlo cho an, epi w ap byen bwase l, byen bwase l, epi lè l tyèd, pa bwè l twò frèt, mwen pa di w bwè l twò cho tou pou boule gòj ou, epi w ap bwè l. Ok guys, si w te renmen ti videyo sa, pa neglije abòne, pataje pou moun k ap sibi sa ka jwenn li, paske nou konnen depi yon fwaye pa gen timoun, pa gen vi. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!